Bonjou, medam e mesye, kòman nou ye? Kòman nou te pase nwit lan? Men m kwè gen ki nan nou nan kabann nan ap dòmi, e mwen kwè Senyè ap pèmèt nou leve byen. E mwen vin pote yon ti mesaj maten an. E mesaj lan, kisa li ye? Gen de kategori moun ki renmen moun ba l verite. E gen yon lòt kategori moun ki pa renmen moun ba l manti. E konsa tou, gen moun nan ou ta renmen ba l verite, ou oblije pa ka ba l verite. Paske depi w ba l verite an, li pral pete lobo. L ap kraze brize. Sa vle di ke moun sa li menm, nan la ou oblije ap fè vi w. W ap ba l manti. E li pa ta dwe konsa. E gon lòt kategori moun, ou oblije, moun sa ou pa ka ba l manti. Menm si w ta eseye pou al ba moun sa manti, konsyans ou p ap pèmèt ou ba l manti. Pase pou jan li trete w, pou jan li viv avè w. Èske w konprann? Moun sa ou oblije pa ka ba l manti. E menm si w ta rive pou al ba moun sa manti, pawòl la p ap sot nan bouch ou. Paske moun sa, ou pa dwe ba l manti. Èske w konprann? Gen moun li ne pou viv nan manti avè l. Paske li pa, gen moun ki pa renmen verite. Gen moun depi w ba l verite a, gade, gade ou leve tout plim sou do l. Kounye a la, ou oblije viv nan manti avè l. Enke Bondye pa renmen sa, Bondye pa renmen moun k ap bay moun manti. Men gen moun nan ou oblije viv nan manti avè l. Paske moun sa, se yon woywoy li ye, se yon deblozay li ye, se yon kraze brize li ye. Ou oblije ap viv nan manti avè l. E moun sa li vin rann lavi w, li vin rann lavi w, lavi w, lavi w an debalan. Li vin rann lavi w pa sensè. Akoz w ap viv nan manti ansanm avè l. E se pa ou ki ta vle l non. Men se jan sitiyasyon an ye an, ou oblije viv nan manti avè l. E konsa tou, e pou lòt moun nan li menm, ki renmen moun nan ba l verite a. E moun sa, ou pa ka ba l manti. E si w ta rive bay moun sa manti, lavi w, lespri w p ap anpè. Konsyans ou ap toujou ap repwoche w. L ap di, poukisa, poukisa w oblije bay entèl manti? Pou jan l ap viv avè w, pou jan l trete w. Sa vle di ke konsyans ou vin ap repwoche w ankò. Dèske w ap viv, dèske moun sa w ap viv nan manti avè l, pou jan l trete w, pou jan l sèvi avè w, ou oblije ou pa ka ba l manti. Èske w konprann? Gen moun nan, se yo menm ki koz nou ba yo manti. Paske si nou ba yo verite a, yo pral kraze brize, y ap pete lobo, yo p ap kwè si se verite n ap bay. Yo p ap kwè nan nou si se verite n ap bay. Kounye a nou oblije ap viv nan manti. Kounye a la, lè w ba moun sa, lè w ba moun sa manti, kounye a li pral pran pou pi bon fanm, pou pi bon gason. Èske w konprann? Lè se manti w ap ba li a, gade se lè sa l pral chouchoute w. Lè w ap ba l manti a, wi, se lè sa l ap damou nan ou, se lè sa l ap renmen w. L ap di, ou, gade yon bèl, gade yon bon madanm mwen genyen, gade yon bon mari m genyen, gade yon bon zanmi m genyen. E tandiske manti e pa vre. Li pa yon bon zanmi vre. Èske w konprann? Paske sa l ap di yo, pawòl l ap di yo pa verite. Èske w konprann? Sa l ap di yo pa verite. Men li oblije, avèk jan sitiyasyon prezante devan l lan, li oblije bay manti an. Jan l wè nèg lan ye a, li oblije viv nan manti avè l. Jan l wè madanm ni ye a, li oblije viv nan manti avè l. Èske w konprann? Paske li wè madanm ni se yon kraze brize. Mari l se yon kraze brize. Madanm e zanmi an se yon kraze brize, se yon woy woy. Si l bay verite a, li p ap kwè. Men depi l ba l manti an, l ap kwè. Nan li oblije, l ap viv nan manti. L ap viv nan manti ansanm avè l. Se ti mesaj sa ke m te pote pou maten an. Gen de kategori moun. Gen youn ki renmen nou viv an verite avè l. Men gen moun nan li ne pou yo viv nan manti avè l. Bondye beni w. Pase yon bòn jounen dan le Senyè. Se te zanmi pa w la, se te sè pa w la, se te sè Ismita. Ke Bondye beni w.